pase? Sa k pase? Moun yo pa konn ki moun nou ye, frè m. Ok, nou sou videyo la, nou avèk 2 gran sitwayen k avè nou la, nou konn non an deja, Wilguer Production, sou YouTube n ap jwenn mwen, e Maestro Ricky tou, k ap konstwi la pa bò isit, ou konprann sa m moutre moun yo kache yo, ou konprann. Ok, kounye a w ka rive vire sou nou ankò pou nou pale avèk sitwayen yo, n ap prezante. Non pa mwen se Wilguer Elias. Fè d'Ayiti. Ok, ok. Talè monchè. Ok, patnè pa m, anpil love, anpil respè pou nou. Wilguer Production ansanm avèk gen moun la diaspora tou. Konstriksyon sa yo la nèt an jeneral. Nou bezwen fon bouk osi pou nou menm ki ayisyen ki dyaspora nou ka kontakte nou nan 829 870 95 96. Maestro Ricky pou lavi, nou konn sa l ye deja, m pa yon fake orijinal. Anpil respè mesye pou nou, anpil love. Anpil love, anpil love. Alèz, alèz. Yo poko janm gen yon moun ki vin la nan Sendomeng ki fè son dyaspora. Misye vin la l ba nou kòb pou nou bwè jodi an la, pou nou byen pase jodi wikenn nan la. Anpil respè patnè pa m, felisitasyon. M felisite w. Ke Bondye beni w patnè pa m, anpil love. Pa gen rasis nan bagay yo la, pa gen sisi, no rasis, no racista, tú sabes, somos haitianos todos, ya tú sabes, el mismo color. Punto 5.